Yon gran salitasyon avèk tout fanatik Android Lander yo. Jodi a nou tounen nan yon lòt videyo pou nou moutre w kijan w kapab travay yon foto pou mete yon kouwòn oubyen yon bonè nan tèt yon moun san ke foto a pa t fèt konsa. Avèk telefòn ou sou Pixel Lab, li fasil pou ou mete yon kouwòn nan tèt yon moun oubyen yon bonè, donk pou l parèt trè pwofesyonèl pou tout moun panse se konsa foto a fèt. N ap obsève yon ti poz lejèman, n ap tounen aprè poz lan pou n rantre nan plis detay. Ok, pou nou fè sa, n ap bezwen gen Pixel Lab, n ap al telechaje l, n ap jwenn link lan nan deskripsyon videyo a epi nan premye kòmantè a n ap jwenn anba videyo sa. Yon fwa ke n fin telechaje l, n ap ouvri l. W ap efase pwojè, w ap efase tèks sa k sou li deja, epi ou prale pou w kapab chanje koulè a. Ou pral nan koulè. W ap chanje koulè a pou ba li koulè ou vle. Donk mwen menm mwen bezwen ba li blan, mwen ba l blan. Epi mwen pral chèche foto m nan. Donk pou mete kouwòn nan tèt yon moun, yon bonè nan tèt yon moun nan yon foto, premye bagay w ap bezwen fè se retire moun lan nan background li ye a. Ok, retire moun lan nan background ke l te ye a. Nou pral wè sa avèk mwen. Mwen gen foto mwen pral itilize a, foto sa. N ap wè mwen dekape fon an deja. Nou gen yon videyo n ap poste pou ou, pou nou moutre w kijan ou kapab retire fon nan yon foto nan yon ti kras tan. Ok, ou pa bezwen pwofesyonèl pou sa. Ou pa t bezwen konn moute sou Adobe Photoshop pou fè sa. Ou pa t bezwen te yon pwofesyonèl nan grafik pou fè sa. Donk, lè m fin dekape foto m nan nan fon l te ye a, mwen pral plase l yon kote, m ap ba l zoom, mwen pral plase l yon kote pou l yon ti jan parèt bèl, ok. Byen, la mwen fin mete foto m nan, kounye a mwen prale anlè a la nan ti ikon sa, epi m ap klike sou ti kadna yon fason pou mwen kapab pa kite objè m nan li deplase. Donk, trè byento m ap pote yon videyo pou ou k ap pale de tout outi ki gen anndan Pixel Lab, kijan ou ka itilize yo, kisa yo vle di, yo kapab vre anndan Pixel Lab. Yon fwa ke m fini, kounye a w ap moute sou Chrome, w ap ekri kouwòn, epi y ap ba w tout stil kouwòn ki genyen. Konsa tou, ou ka toujou ekri tèks lan an anglè pou w kapab jwenn plis rezilta. Tou depan èske telefòn ou an li an anglè ou an fransè. Si telefòn lan an anglè, se tout tan w fè rechèch lan an anglè, w ap jwenn plis bèl rezilta. Si l an fransè, w ap jwenn rezilta yo nòmal tou. Sa pral depan. Donk, lè w fin telechaje kouwòn lan, ou pral retire fon kouwòn lan. Ban m al retire fon kouwòn mwen genyen an. Aplikasyon sa, m kwè mwen pale nou de li deja, ki se Background Eraser nan kèk ansyen ansyen videyo mwen te fè. E kijan w ka itilize l. Lè w fin telechaje l, n ap toujou jwenn link lan nan deskripsyon videyo a. N ap fè load of photo. Epi nou pral chèche kouwòn lan. Vwala, men kouwòn lan. Premye sa m ap fè, se done. Answit, mwen prale nan auto. Premye sa m ap fè, sa k make Threshold of Similar Color a, m ap ogmante l nèt. Paske koulè a se yon fon inik li ye, depi m fè sa, lè mwen klike sou li, l ap tou delete li nèt. Epi mwen fè done. La m ap mete sa sou 0, kote k make smooth lan, m ap mete l sou 0, paske lè w mete l sou smooth, l ap yon ti jan fè l, li sou kote yo ap parèt fondu. Donk li p ap bon, mwen fè save. Mwen fè finish. Epi m ap tounen sou Pixel Lab. Ok, nou pral chèche kouwòn lan, n ap fè enpòte. Men kouwòn lan. La, nou pral redwi l pou nou mete l nòmalman sou tèt mwen. Ok. Nou pral mete l sou tèt nan foto a. N ap wè la l manke gen sans, fò nou panche l tankou, a vre di, fè sans nou travay pou nou wè si kouwòn nan te nan tèt moun nan kijan l t ap ye an reyalite. Ok, la pou n kapab wè pi byen, n ap prale sou ti plis la la ki gen stil ikon zoom nan, n ap ba l zoom. N ap ba l zoom. Vwala. Epi nou klike sou li ankò, nou pral byen aranje kouwòn lan. Ok. La kouwòn nan gentan byen chita nan tèt mwen. Kèt m sanble a wa vre wi. Ban m wè. Waw. M kòmanse sanble a wa. Donk gen kèk ti bagay pou m fè. Si yon moun ap gade kouwòn nan byen nan tèt mwen la, depi moun nan se yon pwofesyonèl nan travay foto tou, l ap di kouwòn nan pa byen aranje. Paske pa ban m moutre nou ti pwent sa yo ki pa lòt bò a la. Pwent sa yo, sa yo, Yo pa sipoze parèt sou devan, yo dwe parèt pa dèyè tèt mwen, paske se lòt bò kouwòn lan li ye. Kounye a, kisa m pral fè mwen menm kòm yon pwofesyonèl? Mwen pral pran kouwòn mwen an, mwen pral seleksyone kouwòn mwen an, m ap mete l sou ti kad la pou l pa deplase. Epi mwen pral chèche gòm, si telefòn ou an anglè l ap make eraser, mwen klike sou li. Donk, avan tou, mwen vrèman dezole, avan tou, fòk mwen fè kopi an. Mwen fè kopi, epi m pral remete l sou lòt premye a. Ok, m ap mete l sou premye kouwòn lan, fòk li byen chita sou li, exactly. Ok, fòk li chita sou li, egzakteman sou li. Vwala. Pou m ka byen aranje l, mwen pral nan pozisyon, m ap mete li sou 1 piksèl, epi m ap fè yon ti tcheke pou m wè. La li byen ranje, epi mwen seleksyone ti kadna sou li tou pou l pa deplase. Kounye a kisa m pral fè? Mwen pral fè yon mannèv nan tou de. Mwen pral chèche gòm nan, mwen pran gòm. Premye sa m pral fè la, mwen pral retire tout sa ki devan yo la, ok. Nou pral wè. Mwen pral retire tout sa ki devan yo nèt, tout devan kouwòn lan nèt, mwen pa bezwen. Donk se yon montaj nou pral fè. Jan nou konnen gen montaj videyo a, gen montaj foto tou. Ok. Poze sanw pou travay. Poze sanw, tout tan w travay byen, se tout tan moun ap renmen travay ou. Ok. Donk, majorite travay mwen konn fè mwen menm, kit mwen fè l sou telefòn, kit mwen fè l sou òdinatè, mwen toujou jwenn yon sèl kòmantè ki se, felisitasyon, ou travay pwòp. Donk, lite nou menm pou nou jwenn jan de kòmantè sa yo. Ok. Ok, la nou fini. M konnen gen moun ki gentan poze tèt yo kesyon, poukisa sa mwen fè a la, mwen pa t fè l sou background eraser? E gen lòt moun tou k ap di tou, poukisa mwen pa t retire fon blan e kouwòn nan te gen ladann nan sou Pixel Lab? Si m t ale nan effaceur couleur a sou Pixel Lab la, pou m t al retire koulè blan kouwòn nan te genyen an, sa te ka rive genyen lòt pati nan kouwòn nan ki degrade. Ban m pran egzanp lan pou nou. M ap enpòte kouwòn lan anouvo. Vwala men kouwòn lan. Li vin a tout fon blan. N ap wè jan l moute sou figi an. Mwen prale nan effaceur couleur. Mwen aktive l. Nòmalman l tou pran blan. N ap wè la gen ti mak blan ki rete. Si m al nan tolerans lan m fon ti ogmante l, n ap wè gen pati la k ap degrade. N ap wè wè. Donk gen pati ki degrade. Sou background eraser a, li p ap ba w pwoblèm sa ditou. Ditou pa. Donk se sa k fè mwen pa t fè l. Gen travay mwen fè sou Pixel Lab, gen mwen pa fè sou li. Brèf, se te yon ti kout parantèz mwen te ouvri pou m te kapab moutre nou. Kounya mwen prale nan, sa se premye kouwòn nan mwen soti, mwen sot, wè, n ap wè la ti sa k rete yo. Mwen pral mete l anba nèt. Vwala, n ap wè l gentan pase pa dèyè tèt la. Ok. Kounya n ap wè lè mwen aktive premye a, toujou gen menm efè a k fèt. Kounya kisa m pral fè? Mwen pral dezaktive sa mwen sot edite a, epi m ap pran premye a, mwen pral koupe tout sa k dèyè yo nèt, sa m sot retire yo. Ann al ansanm. La, yon fwa ke m fini, mwen prale sou ti check lan la, mwen tcheke, se ke mwen fini. N ap wè la, toujou genyen menm pwoblèm nan, pa gen kenn efè k parèt ki fèt, se paske mwen te koupe sa. Men n ap wè, jan l te ye talè a, pa genyen kenn pati nan kouwòn nan k parèt pa dèyè. Lè m aktive sa, boum, n ap wè kouwòn mwen an kounya, li vin parèt pa dèyè tèt mwen. E sesi, si yon moun ap gade la, li pa ka di m se pa t nan tèt mwen kouwòn nan te ye vrèman. Ok, se menm jan nou wè m fè pou bone Nowèl la, mwen senpman al chèche l, mwen mete nan tèt mwen. Donk la n ap wè m ap redwi zoom nan pou nou kapab gade. Pa gen kenn moun ki kapab di anyen de sa. Kounye a mwen pral mete yon ti tèks pou m kapab fè l pi bèl. Ok, mwen pral mete yon ti tèks. Mwen pral ba l koulè, mwen pran wouj, mwen pral nan polis, mwen pral chèche yon tèks mwen renmen. Vwala. Epi, m santi m fyè avèk foto m nan konsa. Donk, se trè senp, ou kapab mete yon kouwòn, yon bone kèlkonk nan tèt yon moun, byen fasil, se sèlman al telechaje imaj lan, pran san w pou mete l nan tèt moun lan. Ok, se la nou mete yon fen avèk videyo jodi a, nou te vini pou nou te moutre w kijan w kapab kouwone yon moun san ke li pa t fèt avèk kouwòn nan nan tèt li tout bon nan foto a. Pa bliye fè yon kòmantè si w gen kèk bagay ou manke klè ladan yo, pataje videyo a, ba l yon like si w te renmen ide a, si w satisfè. Epi abòne si w te nouvo, n ap wè w nan yon pwochèn videyo kote ke n ap moutre w fè plis bagay toujou avèk telefòn ou. Tchao!